Alo fanmi bèl moun, gwo salitasyon pou nou tout. M espere nou byen e mwen byen kontan rejwenn nou ankò sou chèn nan. Mèsi ou menm ki abone avèk chèn nan, ki like, ki kòmante, ki pataje videyo mwen yo. Yon gwo mèsi espesyal ou menm ki te toujou rete abone malgre mwen te fè yon bon tan mwen pa t pibliye anyen ditou. E sèt fwa si, si se pou mwen gen tout motivasyon pou mwen tounen pou bon, pou mwen pa pran gwo bout poz sa yo ankò, e mwen espere enèji a ap akonpanye m. Epi, ap toujou gen menm kontni yo sou chèn nan, men m ap ajoute de ki premye a gen rapò avèk sitiyasyon n ap viv kounye a, konfinman, pandemi, eksetera. Epi dezyèm nan ap gen rapò avèk yon bagay mwen dekouvri. Mwen renmen pale de seksyalite, donk nou pral pale de sa. Jan mwen te di nan yon videyo ki kote mwen te pale de vision board mwen, si nou poko gade l nou ka fè sa. Yonn nan objektif mwen pou ane a se gen yon pi bon relasyon ak pwòp tèt mwen, ak antouraj mwen, ak paran m, ak zanmi m, ak fanmi m. E mwen te kòmanse ak tèt mwen. E pou mwen ka gen yon pi bon relasyon ak tèt mwen, fòk mwen konnen tèt mwen. Donk, nan pwosesis dekouvèt pèsonèl sa a, mwen te dekouvri mwen renmen pale de seksyalite. E seksyalite pa vle di sèks dirèkteman. Donk, nou gen, n ap gen pou nou wè sa. E seksyalite a tou, se pa bagay ki defègonde, ki vilgè, ki ap deranje moun, eksetera. Donk, bon, kite tout sa yo pou lè nou ap pale de sa. Pou kounye a, nou gentan wè tit videyo a. Nou pare? Mwen p ap fè pil pale, m ap kòmanse touswit avèk sijè a pou jodi a, ki se 4 konpòtman dapre obsèvasyon m nou ta sipoze evite lè nou ap itilize kach nen osinon mask. Mwen note yo nan kanè sa a epi n ap kòmanse. Premye a se, pran san w, ou pa dwe neglijan lè w ap mete kach nen. Paske se yonn nan mwayen pou pwoteje tèt ou. Pandan w ap pwoteje tèt ou a, ou pa dwe an menm tan ekspoze l. Pran san nou lè n ap mete kach nen. Li se pou nen avèk bouch, li pa pou ni manton, ni kou, ni machwè, ni zòrèy. Yo pa rele yo kach kou, kach manton, kach machwè, kach zòrèy. Se kach nen. Tanpri pran san nou pou nou byen mete l. Si nou pa mete, pa mete. Men si n ap mete l, mete l byen. Dezyèm nan se, nou konnen gen plizyè stil, plizyè kalite, plizyè kategori kach nen. Tanpri, lè w ap sèvi avèk yon kach nen, chwazi youn ki pi konfòtab la. Sa ou santi ou ta ka pi konfòtab ladan nan, ou pi alèz avè l la, se li pou ou kontinye sèvi avè l. Paske mwen swiv sa sou rezo yo, e moun ki nan anviwònman m di sa tou, li fè yo cho, li fè yo swe, gen moun ki gen sansasyon yo pral toufe, e gen moun ki pote vè, mwen menm espesifikman, lè mwen ap soti, mwen mete yon vè de pwoteksyon, lè mwen respire, lè m enspire, kòmsi lè m lage lè a, li monte anba vè la. Donk, mwen imajine gen de moun li monte anba vè yo epi li vin bwouye, bwouye kòmsi vè la, epi tanzantan pou ap siye, e nou konnen fòk nou siye avèk yon sèvyèt ki ka jete touswit, nou pa dwe itilize sèvyèt la de fwa. Donk, bagay la vin yon ti jan konplike. Donk, lè nou ap chwazi yon kategori mas, paske mwen menm lakay mwen gen sa a, nou plis itilize ki se mas reyitilizab, ou ka la, ou lave l, apre sa ou reyitilize l, epi gen sa ki se ou jete l touswit. Ou jete l touswit, e mwen tande se 3 èdtan yon mas ki pa ka itilize ankò, ou dwe sèvi ansanm avè l pandan 3 èdtan. Apre 3 èdtan, ou retire l, ou jete l. Donk, mwen t ap di, eseye, mwen pa konnen si ou ka pran mezi, kòmsi si pa rapò a machwè w, gen yon tip ki prale ansanm avèk ou, oubyen si machwè w lajè sa, fòk ou pran youn ki yon ti jan an mwatye pi laj ke machwè w. Bon, mwen espere nou konprann sa mwen vle di a, men eseye pran youn ki n ap konfòtab ladan l pou pa gen dezagreman. Twazyèm nan, se pandan mwen ap di chwazi youn ki nou konfòtab ladan l, an menm tan, m pa voye n al mezire mas nan lari a. Pa mezire kach nen lè nou ap achte yo, sitou lè se machann pwomennen. Paske machann pwomennen an, Deja, anpil nan yo, mwen wè ki pa kouvri, gen mwen wè ki mete nan baton, epi yo mete yon plastik tankou yon sachè dry sou li. Men gen, se jis konsa, yo kenbe l nan men yo, epi y ap manyen l a men yo pou yo bay moun gade. Donk, pa mezire kach nen lè nou ap achte yonn, sitou nan lari a. Sa se pou kach nen ki reyitilizab yo. Imajine yon moun ki enfekte, siy yo poko parèt, paske nou konnen se 14 jou pou li pran pou siy yo manifeste, epi gen de moun siy yo p ap menm manifeste sou li menm. Donk, li ale mezire yon premye mas, yon dezyèm mas, yon twazyèm mas, se katriyèm nan li resi achte. Epi men ou menm ki al mezire sa, epi se li w achte, menm kote a ou mete l nan lari a. Ou mezire l, gen de bagay wi. Premyèman, ou pa dwe mezire l. Dezyèmman, lè w ap achte yon kach nen, pinga w fin achte l epi ou tou mete l. Fòk ou lave l anvan. Ou lave l ak dlo ak savon, si le fo ak dlo klowòks menm. Ak dlo klowòks. Men kòm nou konnen nou chèlbè bagay, nou pa vle pou klowòks la detenn, oke, sa ka rive nou pa itilize klowòks. Men ak dlo pwòp, epi mwen wè manman m konn chode yo, epi silvouplè mete yo sèch nan solèy, solèy ki cho. Katriyèm e dènye konpòtman nou dwe evite se lè nou vle retire mas la pou yon ti tan. Lè nou vle retire l pou yon ti tan, osinon m pa konnen, nou gen dwa swaf dlo, nou kanpe ap tann machin, osinon se mache n ap mache pandan yon 2, 3 minit, nou swaf dlo, nou gen ti bidon dlo nan men nou, atansyon, evite achte sachè dlo. Mache ak yon bidon dlo pou nou bwè. Donk, nou ap bwè yon ti dlo, pa egzanp, osinon nou santi nou anvi rale yon lè, pa mete dwèt nou nan kach nen an konsa. Paske mwen menm lè m te lekòl, yo te aprann mwen men m se pati ki, oubyen yonn nan pati ki pi sal nan kò m. Donk, se pou sa menm yo di pinga nou touche vizaj nou, paske bagay la gen dwa nan men nou, epi n ap touche vizaj nou, epi li mache, li antre nan yonn nan orifis yo, nan je, nan nen, nan bouch. Donk, lè n ap deplase kach nen an pou yon ti moman, eseye pa manyen bòdi yo. Ban mwen eseye montre nou kisa mwen vle di. Anvan mwen te di pa neglijan lè w ap mete yon kach nen. Lè w ap mete yon kach nen, pran san w. Sa pral depann de stil la tou. Ou, si se nan zòrèy ou, jis pase l nan zòrèy ou la. Ou pase l. Epi ou pran san w pou kouvri nen w ak bouch ou. Ok? La ou mete mas ou, ou nòmal. Kounye a si w vle retire l pou yon ti moman, pa mete men w la, ok? Pa mete l la paske l gen rapò dirèk avèk vizaj ou. Nou ka desann li konsa. Vwala. Desann li konsa, kenbe l, bat pou sa on ti jan fèmen pou li pa ekspoze. Epi lè nou ap mete l, nou jis fè menm mouvman an. Nou fè menm mouvman an, nou mete l. Si nou pa vle manyen l konsa tou, nou ka jis retire sa. Nou retire l, nou fèmen sa pou on ti moman. Lè nou fin fè sa n ap fè a, nou remete l menm jan. Donk, videyo a fini la pou jodi a. M espere li te fè nou plezi e mwen espere si nou pa t konn pote atansyon a sa lè nou ap mete mask pou nou mete, pou nou pote atansyon avè l, paske sa yo, dapre mwen, yo enpòtan. Si nou ap pwoteje tèt nou, ke nou pwoteje l pi byen ke posib e si nou pa p mete mask tou, pa mete ditou olye nou fè maskarad. Donk, mèsi paske w te gade videyo a. Pa ezite like, kòmante, pataje epi abone avèk chèn nan. Si ou gen yon moun, sitou machann yo, se yo menm mwen wè ki plis konsa. Si ou gen yon moun nan antouraj ou oubyen yon moun ou wè avèk tout jantiyès ou, di l eskize, eskize wi, yon ti bagay m ap di w, pa mete mask la konsa, eksetera. Ede, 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 paske sa enpòtan. Randevou pou yon lòt videyo. Ciao!